salye nou trè fò. Aswè a mwen pote yon nouvèl videyo pou nou, kote ke nou pral montre nou kòman, ebyen, nou kapab telechaje videyo sou YouTube. Lè w gade yon videyo sou YouTube, kòman ou kapab mete li sou galeri w, ou kapab toujou genyen l. Mwen menm, mwen renmen fè sa, donk avèk yon trik trè fasil, byen rapid, donk mwen pral rive montre w kòman ke pou telechaje videyo apati de, ebyen, videyo sa. Donk, n ap mande w pou va toujou, ebyen, like, kòmante nan videyo nou yo, pataje li sou gwoup, pataje li sou gwoup WhatsApp ou, donk avèk zanmi, pou ke chanèl mwen an kapab rive, ebyen, rive jwenn tout moun. Donk, pa bliye abòne, like, kòmante. Ann ale, nou pral demare avèk videyo a. Rete la, gade li jiska lafen. Nou pral itilize pou nou kapab montre w kòman ou kapab rive telechaje videyo sou Facebook. Kèlkeswa videyo a, avèk sa, w ap kapab rive telechaje nenpòt videyo ke li ye a. Ann ale byen rapid. Etap 1, Ale sou app Facebook. Donk, aplikasyon Facebook la, ouvri l. Chwazi videyo ou ta renmen telechaje a. Apre sa, w ap swiv lòt etap yo ansanm avèk mwen. Donk, mwen menm, se videyo sa mwen renmen. Toi, tu as fait quoi dans ta vie? Toi, tu as fait quoi? Toi, tu as gagné qui? Montre-moi tes disciples. Montre-moi ton travail avant de critiquer les autres. Montre-moi ton travail et critique d'abord ton travail avant de Ou chwazi Xender. On va chwazi Xender. Epi tou, lè w vin jwenn li, ou chwazi sa. Epi w pran rezo. Ou pran sa. Apre sa, ou chwazi anlè a. Epi w pran pas. Pas download. Epi li gentan ap download. Link lan li menm li gentan ap mache la. Apre kèlke minit. Pwosesis la fini. Pa bliye ou sou chanèl Frè Tilou Worship. Suiv avèk mwen. Pa ale. Abòne avèk nou pou kapab toujou jwenn E pa bliye abòne avèk chèn mwen an. Like, kòmante, Konsa ou kapab toujou jwenn notifikasyon yo lòske nou lage pou kapab yon nouvèl videyo. Videyo nou lage yo. Ann ale. Pa bliye, nan klòch abòne a, chwazi opsyon tout. Pran yon ti pasyans. La videyo a, li menm, talè w pral wè li monte la. Donk sa se videyo a sa. Donk se videyo mwen te al telechaje. Les gens croient que le fait que Blanche est morte, je vais changer de message. Non, moi j'ai pas reçu Blanche comme Seigneur et Sauveur. Je n'ai pas été Donk sa se espas mwen itilize deja pou mwen telechaje. Ok, ciao. Mèsi paske ou te la. Sou chanèl Frè Tilo Worship.